Sa yo se Fou Kreyòl, jèn gason sa li menm li fè, ki se Chinwa Pwodiksyon. Yon jèn gason ki soti Pòtoprens. Donk. La, se la, se la w ap mete chabon. Mete chabon an la pou limen l. Epi lè w fin limen l la, ou pouse sa sou li. Yon fason pou sa w ap mete a pou l pa boule. Epi ou nèk pouse plato sou sa. E si yon moun achte l tou, li te mèt te bezwen gri ki pou plen tout sa, l ap kontakte m, m ap fè gri a pou li. E gri yo, yo menm ki fè yo? Ya. Si w wè bagay la pa koute pa mwen. Non. Wi, e sou gen moun ki di e tankou jan m fè l la, ou konnen y ap koupe pye bwa. Kounye a yo di sa ap vin koz deforestasyon. Sa vle di kòmsi m ta di w plis pye bwa pral nan koupe, men gen yon lòt solisyon ki se chabon ekolojik. Nou p ap fè l avèk pye bwa, kounye a n ap fè l avèk pay. Pay yo nou konn pran yo, nou transfòme yo an chabon ekolojik. Chabon sa li ankò pi bon ke sa ki fèt avèk bwa. Sa li menm se avèk pay sèch yo nou fè. Sa vle di pou fè l. Ah, ki jan de pay? Ki jan de pay? Tankou sa ki sòti nan bwa, fèy ki tonbe atè yo, yo vin seche. Kounye a lè yo seche nou pran yo. Nou boule yo, nou vin transfòme yo an chabon. Men gen lòt materyèl toujou ki pou bay, ou konnen, se pale m ap pale moun yo di ki jan fèy la ka fè l. Men e pa moutre m ap moutre yo, sa vle di, si e moutre m t ap moutre yo, m te ka moutre yo jan, sa vle di m ap pale yo de sa. Pandansetan ou pa itilize bwa, sa vle di nou p ap kraze peyi. Ou pa itilize bwa, men menm fèy bwa sa yo, lè yo sèch, yo ka fè chabon tou. Sa vle di m pa vin pou kraze, sa vle di e konstwi nou bezwen konstwi yon lòt Ayiti. Men kote w jwenn avèk ide sa yo menm? Bon, chabon ekoloji a li menm se aprann m aprann li. M aprann fè chabon ekoloji a. Gen plizyè moun ki konn vini avèk seminè sa. Sa vle di m te aprann li. Men tankou sa yo se eksperyans pa m. Pandan w Pòtoprens? Bon, sa vle di e pa pandan m Pòtoprens non. Pandan m isit m fè l. Pandan m isit m fè sa. Sa vle di ou konnen bagay yo pa tèlman bon, ou chache yon fason pou w viv. Pou viv. Pou w viv. Se sa, pou le moman kounye a se li k ap ede. Bon, bon, gaz. Yo, se vrèman a felisite, hein. Travay anraje, wi. Imajine w, imajine w pou yon moun te gen yon fou lakay li la, li te gentan fè l 3 a 4 an, oubyen 5 an. Kounye a la epi li jwenn ansanm avè w, li fè w fè sa pou li la. Monchè, li gen, Wi, kounye a l ap reyitilize l ankò. E viv wi, li viv, li viv e lajan l lan wi. Li jwi lajan l lan wi, dizon. Li jwi lajan wi. Ay pou mwen menm, si w pa konn pa bon. Sa vle di sistèm gaz la toujou ka gate men l toujou ret pou mwen. Pou mwen menm li toujou. Ok. Sa vle di menm sèvis l ap ba gaz la, menm sèvis la l ap ba chabon. Sa vle di pou mwen se pa grav. Raple nou pri ou ka vann yon fou kreyòl konsa. Gen se 10 000 goud, 15 000 goud, 20 jiska 25 000 goud. Sa va depann de dimansyon. Sa va depann de dimansyon. Monchè, mwen menm, m pa gen mo. M pa gen mo e mwen vrèman siprann wi menn. Sa yo se fou kreyòl jèn gason sa li menm li fè ki se Chinwa Pwodiksyon. Yon jèn gason ki soti Pòtoprens. Donk, li pa kite Pòtoprens paske zòn kote li te ye a bandi pran l non. Men pa rapò avèk ti sè l, ti frè l ki pa ka al lekòl. E nou konn kòman sa ye deja nan kapital la. Li te oblije chache vini nan yon lòt komin. Li vini Kanperen, bon, li pa ret chita gade, se sa l fè pou l viv ansanm avèk fanmi l, pou l soutni moun lakay li. Ok? Sa, jan n ap gade l la, se konsa. Anba sa yo, ok, fou a anlè, fou a anlè avèk chabon. Sa vle di yo chak gen 2 plas. Menm jan ou ta achte yon fou, ou ta achte yon fou nòmal. Ok? Gen chabon, ou ka kwit sa w vle sou li. Èske m ka bay yon vyann? Pa gen sa w vle fè. Pou mwen, ou mèt mete mayi boukannen ladan. A e pa bagay ki pral eklate avè w. Wè, li gen anpil avantaj ladan. Wi, sa gen anpil avantaj. Nou konnen jan gaz pwopàn nan vrèman danjere. Jan gade. Li p ap eklate avè w, li pa p anyen. Sèl chabon pou pa ta gen. Jan nou wè l la kominote pa m yo, sa a se yon fou kreyòl. Yon fou kreyòl yon jèn gason fè. E l gen kote pou retire sann nan ladan l nòmal. Se pa bagay ki pral bay pwoblèm nan kay la. Ou wè, bagay la vrèman klas. E se a felisite. Ok. Kominote pa m nan, kòman nou ye? Jodi a la, pandan m ap soti Okay, mwen rive Levi, gen yon jèn gason ki atire atansyon m avèk travay li. Ebyen, mwen avanse bò kote l pou m kapab pale ansanm avè l e prezante nou nou menm ki abòne ansanm avèk chanèl mwen an, pou nou wè travay jèn gason sa ap regle nan kominote a. Menm mwen menm, mwen sezi. Mwen pral prezante jèn gason an e li menm pou l kapab pale nou de travay li. Ok? E ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, ou kapab abòne, pataje. Kòman nou ye? Bon, trè byen. Bon, e anfèt, di mèsi paske ou pase vizite m la. Monchè, pandan m ap pase la, e m ap gade travay ou yo. Men m toujou wè, e m konn wè w avèk yon bisiklèt. Yon bisiklèt ke ou fè l tankou yon moto ansanm avèk katon. Mwen wè w gen anpil talan. Men, m pa t ko janm gen tan pou m te vini fè yon ti koze, fè yon ti kozri ansanm avè w. Men jodi a la, monchè, m mèt di w, m mèt di w, travay sa a, li vrèman atire atansyon m epi sa entrige m pou m kanpe bò kote w menn. Bon, m byen kontan. Aye, e pa tout moun w ap jwenn k ap pase pou fè travay sa w ap fè a. Pou vini avèk kamera, aye gen moun ki pa renmen lè w ap fè yon bagay. Pou m byen di gen moun ki konn pase la, ki gade men yo pa di anyen. Men si w vini la, se yon ankourajman li ye, m di mèsi anpil. E sa vrèman fè m plezi. Ok. Monchè, an nou prezante moun yo travay sa ke w ap fè. Mwen menm, mwen wè la, se de seri de fou ou gen la. Mwen wè w gen de seri de fou. Men lè m avanse pi pre, kisa m wè? Mwen wè fou a. Ou ka gen plas pou mete chabon. Donk kounye a la mwen menm si m ap pale m ap di konsa se fou kreyòl. Wi, se fou kreyòl. Fou kreyòl, ok. Mwen wè w gen 3 fou konsa. Donk kounye a, èske w ka ban m enfòmasyon de yo, plis esplikasyon de yo? Bon, esplikasyon de fou a, fou a se avèk chabon li sèvi, sa vle di wèlde. Se menm jan ou wè anlè a, li sèvi avèk chabon an, se menm jan anndan tou sèvi avèk chabon. Sa vle di ou ka fè nenpòt bagay Sa w vle ka fè. Ok. Sa vle di, men ki jan l fè. Sa se la ou mete plato a. Li gen yon plas anba l. Waw! Si w ap gade la, se la ou mete chabon k ap kwit bagay anndan l lan. Sa vle di ou ka fè gratine, ou ka fè nenpòt bagay anndan l. Ou ka fè gato, pen, tout bagay. Waw! Sa vle di ou fin limen l la. Epi ou pouse sa sou li. Ok, pou sa w mete a pa boule. Ok, pou l pa sal tou. Ya, epi ou mete plato a la. Ok. Donk ou mete plato a, ou mèt fèmen pòt ou epi a fò a kwit alèz. Ok. Fò a fò kwit alèz la. Se sa. Epi si fò ta fò pase pou montre moun yo kote y ap retire sann nan tou. Ok, wi, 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 n ap montre tout bagay. Sa vle di, fèt atansyon la. La. Sa ou retire sann ki anlè a. Sann k ap tonbe anlè a ou retire l la nan ti pòt sa la. Ok, ok. Epi sann anba, ou retire l la. Nan ti pòt sa la. Ok. Sa vle di sann anlè a pa mele avèk anba. Ok. Yo chak se plas pa yo. Egzakteman. Yo chak gen plas pa yo. Se konsa bagay yo ye. Ok. Kounya, Chinwa Production. Mwen ta renmen konnen kote ou jwenn ansanm avèk enspirasyon sa. Paske, an nou di ke lè yon moun gen yon fou lakay li, yon fou a gaz, li pa mache ankò. Donk, li kapab pran l, li jete l, oudimwens li mete l yon kote. Donk, kounye a, ou menm, sa vin entrige w pou w ale, pou swa w achte l nan men l oubyen kote l jete l nan raje a, ou pran l, ou vin fè, se tankou yon pwodui ki te brit, ou vin fè l vin yon pwodui fini. Donk kounye a, kote w jwenn ansanm avèk enspirasyon sa a? Bon, monchè, enspirasyon an, se akoz de peyi a. Nan fason peyi a fonksyone. Pase se Pòtoprens m t ap viv. Sa vle di, ou konn Pòtoprens lan, bagay yo vin pi agrave kounya, m chwazi vini isit. Kounya la aktyèlman la se Levi m abite. Kounya la m vini isit. Epi se nan sa mwen jwenn kapasite pou m kapab manje. Epi pou m achte sa m gen bezwen tou. Sa vle di enspirasyon an sa ye. Se yon moun ki te wè m ap vann recho. Sa vle di nan fòmil recho sa yo. Ok, recho sa yo. Ya, recho sa yo. Nan moun nan te di èske m pa ka fè. Men se premye fwa wi m wè jan de recho sa yo. Se premye, ak ki sa ou fè recho sa? Èske se avèk tòl oudimwens? Se avèk tòl li fèt. Ok, ki tòl li ye? Tòl sa se yon tòl frijidè. Ok. Se tòl frijidè li. Men gen yon tòl, gen yon lòt tòl yo vann pou yo fè recho sa. Men tòl ki vann pou fè recho sa, wè, li chè anpil. Ok. Li chè anpil. Sa vle di yon fason, ou konnen, mwen menm se ede m vle ede Ayisyen parèy mwen yo. Ok. Yon fason pou yo, pou tout moun ka patisipe nan yon bagay. Ok. Ki fè m pa achte tòl la. Si m achte tòl la, m mèt di w yon malere, malerèz, li p ap ka achte yon recho konsa. Sa vle di l ap chè anpil. Ok. Kounya la, bò isi a la, epi pandan m ap vann recho yo, moun nan di m konsa, èske m pa ta ka fè yon fou pou li, pou l ka kwit bagay anndan l? Kounya m di l, wi, sa kapab. Epi m achte yon frijidè, m fè fòm fou a, tout ankadreman k anndan l fè chema nòmalman, m taye gri m mete, epi m mete tout sa yo, m fè yon fou pou li, yon fou nòmal. Sa vle di kounya ou ka kwit bagay anndan l nòmalman. Ni anlè, ni anba. Ni anlè, ni anba. Sa vle di pa gen pyès pwoblèm. Ok, ok. Men kounya, di nou plis de jan ou prepare fou sa, fou kreyòl sa. Konbyen tan sa ka pran w pou prepare yon fou konsa? Paske, an nou di, jan l te fèt la pou koupe l, pou koupe l, pou fè l vin konsa, li kapab pran 2 chodyè anlè, nòmal, li gen 2 plas anlè, an nou gade lòt sa toujou. E tout gen 2 plas anlè, epi apre sa, ou fè plas anba si moun nan bezwen fè gato, fè gratine, eksetera. Li kapab fè l ladan l. Monchè, sa se yon bagay ki vrèman ekstwòdinè. Yon grenn fou konsa, li pran 8 jou. 8 jou? Li pran 8 jou pou l fèt. Sa vle di, menm jan w ap gade ankadreman anlè sa, sa ki kenbe sann nan se yon ankadreman menm jan a sa yo. Ok, ok. E menm pou anba nèt, se yon ankadreman menm jan a sa toujou. Ok. Sa vle di tout sa yo li mande tan. Sa vle di m pran tan m pou m byen fè sa m ap fè a yon fason pou l pa gen okenn defo. Sa vle di se nan 8 jou yon grenn fèt. Ok. Èske si yon moun achte yon fou konsa, e èske se pa yon kote espesyal pou l mete l? Si pa egzanp ta gen timoun nan kay lan, èske kò fou a p ap cho li menm? Paske ou konnen se chabon, se chabon epi gen kote pou l kenbe sann nan pou l fè de seri de bagay. Kounya èske tout kò fou a, fou kreyòl sa p ap vin cho? Tout pati anlè sa, tout pati anlè sa, li p ap cho. Men pou anba sa, sa p ap tèlman chofe. Tout kò sa p ap chofe. Pase anndan l, anndan l gon konsèv. Anndan l gon konsèv, sa p ap tèlman chofe. Se pati anlè sa k pa gen konsèv la k ap chofe. Sa vle di, malgre w ta gon timoun k ap pase bò anba sa, si gon timoun k ap rale, Si toutfwa l ap pase l al kole avè l, li p ap gentan boule kòmsi pou al lopital avè l. Jeneralman, kote ki gen kwizin, yo pa ta sipoze kite timoun nan bagay la, men ou konnen, se pa tout moun ki respekte prensip yo. Donk, mwen poze w kesyon an kanmenm. E, bon, obligatwa fò gon kote pou depoze l. Paske ou pa ka nèk pran yon bagay ki gen dife pou depoze l nenpòt kote. Pase, tankou la, w ap kwit yon bagay anndan. Gon moun ki gen dwa vini pliske plas sa, plas anlè a pa limen. Li gen dwa pa janm konnen l al kole avè l. Wi. Men si l te yon kote ki apa, moun nan pa t ap kole avè l. Sa vle di fò gon espas pou jete yo. Ok. Ou di nou se Pòtoprens ou t ap viv. E ou chwazi vini Okay pito, e pi presizeman Kanperen nan Levi premye seksyon. Men kounya, èske se pou jan bagay yo ye a, èske zòn kote ou te rete a, e bandi te pran l, oudiwens èske ou santi andeyò bò isi a ap pi bon pou ou? Èske pa gen lòt aktivite ou konn fè? Èske se nan sèl aktivite sa a ou chwazi rete paske ou santi li rejenere w plis kòb? Bon, gen lòt pwodui m konn fè. Sa vle di pwodui m konn fè yo se tankou pwodui chimik, tankou pafen, likid, fab, savon, m fè tout bagay sa yo. Ou se yon sèvo wi menn. Ya, m fè tout bagay sa yo. Sandal, sandal atizana. M fè tout bagay sa. Men, pou moman se nan sa m frape pase se li menm ki yon jan pi, kòmsi m ta di w ki pi mye pou mwen. Ok. Se li menm ki pi mye pou mwen. Men kote m te ye Pòtoprens lan, e pa bandi ki te pran l. Se pa bandi ki te pran l. Sa vle di, lè peyi a tankou gen dwa gen manifestasyon, tankou m gen ti frè m yo, ti sè m yo, yo konn pa ka al lekòl. Men pou yon fason pou yo ka viv pi byen, yo te vini isit epi y al lekòl alèz kounye a. Ok. Yo fonksyone alèz. Ok. E tankou mwen menm la k met sa yo la. M te ka mete yo Pòtoprens la, on kadè m nan kouri la. Tout bagay leve. Men kounye a m pi alèz la. Sa k fè. Men, di nou plis, aktivite sa a, aktivite sa a ou fè l pou rejenere w lajan, èske ou gen lòt moun sou kont ou w ap ede ansanm avèk kòb sa a? Paske, il est vrai ke tout moun ap travay, y ap chache yon bagay pou yo fè, pou yo kapab fè lajan. Men, gen de moun ou konn wè nan lari an k ap redi di pou yo fè lajan, yo gen yon istwa ki kache dèyè sa. Yo gen bagay, yo gen avèk de seri de bagay y ap panse ki menm twòp pou laj yo. Ok? Donk, èske ansanm avèk metye sa a w ap fè a, èske ou gen yon istwa kache dèyè sa? Wi. E avèk sa m ap fè a, m pa fè l sèlman kòmsi pou m mete lajan nan pòch mwen. Sa vle di m fè l se yon fason pou m kapab ede, pou m kapab ede manman m, manman m pou m kapab tou li pa nan aktivite. Sa vle di mwen menm tou m konn ede l. Sa vle di si m pa fè sa li menm, e kòmsi m ta di w l ap mal fonksyone. Paske tout sa se yon fason pou m ede m. Gon bagay mwen tou, gon pwovèb kreyòl mwen toujou tande. E bourik fè pitit se pou do l ka repoze. Ka repoze. Sa vle di se yon fason pou m ede l. M pa vle nèg kite m konsa. Kòmsi pou l ale, gen de jan moun yo al nan lari a, yo gen dwa al mande travay, bagay sa yo, yo imilye yo. Mwen menm m pa vle l nan sitiyasyon sa, sa m ka fè a m fè l. M fè l pou m kapab ede l. Sa vle di m ede ti frè m yo, ti sè m yo tou. Ansanm avèk travay sa. Ansanm avèk sa. Men, konbyen ou di ou fè 8 jou, 8 jou pou fè yon travay konsa? Fè 8 jou pou fè yon travay konsa. Sa vle di sa koute w tan. Donk, sa yo se pa jwenn ou jwenn yo, se achte ou achte yo. Ok? Men, konbyen kòb yo ka vann ou po sa pou vin transfòme l konsa? Konbyen kòb ou ka achte l? Wi. Sa va depann de dimansyon sa li menm. Tankou gen nan sa yo m achte 300 dola, 400 dola. Men moun yo pa konn kisa w pral fè avè yo. Yo pa konn sa m pral fè avè l. Men genyen toutan pou gwo yo, ou kapab achte 500. Bon, si l pi nòmal tou, m gen dwa mete sou li. Tankou frijidè toujou. Se, m mèt di se menm bagay la. Men yo pa konn sa m pral fè avè l. Se lè yo pase la, yo gen dwa wè sa m te achte a. Yo wè bèl travay l ap fè, menm yo menm yo anvi achte l kounye a. Paske se jete yo ta pral jete l oubyen si yo pa t jwenn moun pou achte l, se jete yo ta pral jete l oubyen yo ta kraze l fè yon lòt bagay. M pa konn kisa, yo te ka chwazi mete komès sou li bagay, yo itilize l kòm tab. Men lè yo vin wè sa, lè yo vin wè travay la kounye a la, yo menm yo anvi achte sa, sa yo kòm pa t bezwen. Ok. Kounye a, konbyen kòb ou ka vann yon grenn nan fou kreyòl sa yo? Bon, gen ou ka peye 10 000 goud, gen ou ka peye 15 000 goud pou jiska 20, 25 000 goud. Sa pral depann de dimansyon an. Sa pral depann de dimansyon. Monchè, yo konn di konesans se pa yon bagay moun ka nèk achte. Men monchè, e sa m ap gade la, se yon bagay estwòdinè. Donk, pou pran yon pwodui konsa, pou fè l vin yon pwodui fini konsa, monchè, e se vrèman a felisite. E youn nan bagay mwen toujou ap di, lajenès kapab fè anpil bagay si yo ban nou chans nou, si yo ankadre nou. Lajenès ka fè anpil bagay. Jounen jodi a, ann gade kòman Ariana ap leve drapo nou wo kote l ye a. Ann nou gade kòman Abigaël, ki se yon moun Jakmèl, sot chanpyon la an Frans. Si gen ankadreman pou jèn yo, gen anpil bagay nou ka fè. E wè sa w ap fè la, sa w ap fè la, si te gen ankadreman, yo ta sipoze pran w. Fò w fè bagay sa yo. La, se la, se la w ap mete chabon. Mete chabon an la, pou limen l. Epi lè w fin limen l, lè w pouse sa sou li. Yon fason pou sa w ap mete a pou l pa boule. Epi w nèk pouse plato sou sa. E si yon moun achte l tou, li te mèt te bezwen gri ki pou plen tout sa, l ap kontakte m, m ap fè gri a pou li. E gri yo, yo menm ki fè yo? Ya. Si w wè bagay la pa koute pa mwen. Alo? Wi. E si w gen moun, ou konn ki ap di, e tankou jan m fè l la, ou konnen y ap koupe vye bwa. Kounye a yo di, sa ap vin koz deforestasyon. Sa vle di, kòmsi m ta di w plis pye bwa pral nan koupe, men gen yon lòt solisyon ki se chabon ekolojik. Nou p ap fè l avèk pye bwa, kounye a n ap fè l avèk pay yo. Pay yo nou konn pran yo, nou transfòme yo an chabon ekolojik. Chabon sa li ankò pi bon ke sa ki fèt avèk bwa. Sa li menm se avèk pay sèch yo nou fè. Sa vle di pou fè l. Ki jan de pay? Ki jan de pay la? Tankou sa ki sòti nan bwa, fèy ki tonbe atè yo, yo vin seche. Kounye a lè yo seche nou pran yo, nou boule yo, nou vin transfòme yo an chabon. Men gen lòt materyèl toujou ki pou bay, ou konnen, se pale m ap pale moun yo de ki jan fèy la ka fè l. Men e pa moutre m ap moutre yo, sa vle di, si e moutre m t ap moutre yo, m te ka moutre yo jan l fèt. Sa vle di m ap pale yo de sa. Pandansetan ou pa itilize bwa, sa vle di nou p ap kraze peyi. Ou pa itilize bwa, men menm fèy bwa sa yo lè yo sèch, yo ka fè chabon toujou. Sa vle di m pa vin pou kraze, sa vle di e konstwi nou bezwen konstwi yon lòt Ayiti. Men kote w jwenn avèk ide sa yo menm? Bon, chabon ekoloji a li menm se aprann m aprann li. M aprann fè chabon ekoloji a. Gen plizyè moun ki konn vini avèk seminè sa. Sa vle di m te aprann li. Men tankou sa yo se eksperyans pa m. Pandan w Pòtoprens? Bon, sa vle di e pa pandan m Pòtoprens non. Pandan m isit m fè l. Pandan m isit m fè sa. Sa vle di ou konnen bagay yo pa tèlman bon, ou chache yon fason pou w viv. Pou w viv. Pou w viv. E sa m fè pou le moman kounya se li k avèk m. Bon bann gaz. Yo, se vrèman a felisite, men. Travay anraje, wi menm. Imajine w, imajine w pou yon moun te gen yon fou lakay li la. Li te gentan fè l 3 a 4 an, oubyen 5 an. Kounye a la, epi li jwenn ansanm avè w, li fè w fè sa pou li la. Monchè, li gen, li gen. Wi, kote a la vre itilize l ankò. E viv, wi, li viv, li viv e lajan l lan, wi. Li jwi lajan l lan, wi, dizon. Li jwi lajan, wi. Ay, pou mwen menm, fou pa konn pa bon. Ale, di sistèm gaz la toujou ka gate, men l toujou ret bon. Pou mwen menm, li toujou. Ok. A vle di menm sèvis l ap ba gaz la, menm sèvis la l ap ba chabon. Ale, pou mwen, fou pa gate. Raple nou pri ou ka vann yon fou kreyòl konsa. Gen se 10 000 goud, 15 000 goud, 20 jiska 25 000 goud. Sa va depann de dimansyon. Sa va depann de dimansyon. Monchè, mwen menm, m pa gen mo. M pa gen mo e mwen vrèman siprann wi menn. Sa yo se fou kreyòl jèn gason sa li menm li fè, ki se Chinwa Pwodiksyon. Yon jèn gason ki soti Pòtoprens. Donk, li pa kite Pòtoprens paske zòn kote li te ye a bandi pran l non. Men pa rapò avèk ti sè l, ti frè l ki pa ka al lekòl, e nou konn kòman sa ye deja nan kapital la, li te oblije chache vini nan yon lòt komin. Li vini kanpe, bon, li pa ret chita gade, se sa l fè pou l viv ansanm avèk fanmi l, pou l soutni moun lakay li. Ok? Sa, jan n ap gade l la, se konsa. Anba sa yo, ok? Fou a anlè, fou a anlè avèk chabon. Sa vle di yo chak gen 2 plas. Menm jan ou ta achte yon fou, ou ta achte yon fou nòmal, ok? Gen chabon, ou ka kwit sa w vle sou li. Èske m ka bay yon vyann? Pa gen sa w vle fè. Pou mwen, ou mèt mete mayi boukannen ladan. A e pa bagay ki pral eklate avè w. Wè, li gen anpil avantaj ladan. Wi, sa gen anpil avantaj. Nou konnen jan gaz pwopàn nan vrèman danjere. Jan gade. Li pa p eklate avè w, li pa p anyen. Sèl chabon pou pa ta gen. Jan nou wè l la, kominote pa nou, sa a se yon fou kreyòl. Yon fou kreyòl yon jèn gason fè. E li gen kote pou retire sann nan ladan l nòmal. Se pa bagay ki pral bay pwoblèm nan kay la, ou wè, bagay la vrèman klas. E se a felisite. Ok. Ay, jan de recho l fè. Se a felisite. Si jèn yo jwenn ankadreman, y ap fè anpil bagay, y ap fè anpil bagay nan peyi a. Si jèn yo jwenn ankadreman. Tankou frizè ki pa nòmal. Wi. Ok. Ok. Si jèn yo jwenn ankadreman, gen anpil bagay ki ka fèt. Si yon moun ta vle antre an kontak ansanm avè w, Chinwa, kòman l kapab fè sa? Bon, nimewo m, m kapab bay 2 nimewo. Pou Digicel, se 38 66 12 61. Pou Natcom, e 42 26 86 37. Ebyen, Chinwa, m te kontan avè w menn. Mwen menm tou, m vrèman renmen travay w ap fè a. Se pa nenpòt moun w ap jwenn ki vin la, ki kanpe ap fè yon bagay konsa ki pral ede w avanse konsa konsa. Malgre gen moun k ap ankouraje w, men gen moun tou, yo p ap montre w sa w ap fè a si l gen yon enpòtans. Men m vrèman kontan. Sa vrèman fè m plezi. Mèsi frè m. Monchè, ankouraje. Ankouraje e m panse ke m gen pou m vin achte, m gen pou m vin achte nan men w. Paske premye bagay lan se ankouraje w pou w ka jwenn lòt moun ankouraje w tou. E mwen menm antanke jèn, mwen menm m gen pou m vin ankouraje w. E sa ap vrèman fè lakay mwen byen. Sa ap vrèman fè lakay mwen byen. E sa li menm se pa yon bagay ki pral fè w gen kè kase. Gen kè kase lè w ap sèvi sou li. E jan l fèt la, e sa se pa bagay ki pral cho, e pa bagay a gaz, bon. Byen ke gaz la fè manje a pi rapid, Men pito mize nan wout pou pote bon nouvèl. Ok, se te yon plezi, man. Wi, ok.